Pwoblèm nou genyen se pa pwoblèm Bondye k pa pale, pwoblèm ki genyen se yon pwoblèm mwen avè w nou pa tande. E sa k fè nou pa tande? Paske n ap tann pou Bondye pale yon jan. Anpil fwa, mwen menm avè w, lè n ap tann pou Bondye pale, n ap tann pou Bondye pale e n ap tann pou Bondye pale jan nou pale a. E lè m leve, y ap pale kreyòl avè m. Lè m vin, lè m al lekòl, yo aprann mwen pale fransè. Lè m vin isi, mwen pale anglè. Si w t al Sendomeng, ou pale ann espanyòl. Donk, kounye a, ki sa k ap pase? Chak tan n ap tann pou Bondye pale, n ap tann pou Bondye pale menm jan manman nou te pale avèk nou, papa nou te pale avèk nou, frè nou pale avèk nou. N ap tann pou Bondye pale kreyòl oubyen fransè oubyen anglè. Men, ki pwoblèm ki genyen? Langaj sa yo se langaj natirèl, se langaj dèzòm ke yo ye. Lè Bondye ap pale, majorite di tan, lè Bondye ap pale, li pa pale langaj imen, li pa pale langaj natirèl, li pale langaj espirityèl. Sa k fè sa? Paske Dieu est esprit. Puisqu'il est esprit, li pral itilize le langage de l'esprit pou l kominike les choses de l'esprit. Li pa pral itilize langaj natirèl. E puiske la majorite du tan n ap tann pou Bondye vini, epi pou l di nou, fè sa, pa fè sa, al kote sa, al kote sa, n ap tann pou Bondye pale kreyòl. Tandis ke Bondye pa pale kreyòl. Majorite du tan, Bondye pa pale langaj natirèl. Gade sa pou w pa panse se yon bagay m ap envante ba ou. Gade 1 Korentyen chapitre 2, vèsè 13 jiska 15. Nou pral li ansanm. 1 Korentyen chapitre 2, vèsè 13 jiska 15. Ann nou li ansanm. Gade kisa l di. Li di kisa? Nous parlons non avec des discours qu'enseigne la sagesse humaine, men l di ceux qu'enseigne l'Esprit. Fon kanpe la, wi. Sa vle di, il y a les discours de la sagesse humaine. Èske legliz avè m? Il y a les discours de la sagesse humaine et il y a les discours de l'Esprit. Ah, èske w avè m? Èske w avè m? Èske w avè m? Sa vle di, menm jan yon moun ka kanpe epi l pran yon mòso papye, li fè yon diskou an fransè, li fè yon diskou an anglè, li fè yon diskou an espanyòl, sa se yon diskou imen. Labib di menm jan lèzòm konn fè diskou yo, Sentespri de Dye konn fè diskou pa l. Eksepte lè l ap fè diskou pa l, li fè l nan lang pa l.